Videyo sa a, nou pral pale ladann de enpòtans blòg pou pwofesyonèl avèk biznisman yo. Donk, li vrèman enpòtan pou yon moun ki pwofesyonèl nan yon domèn, yon moun ki konn yon metye, ki gen mastè ladann oubyen diplòm ladann, k ap egzèse l byen, ta gen yon blòg kote li kapab pale de metye sa a, li kapab pale de avantaj li, de tout sa ke li menm li rankontre ladann, e ke li kapab pale de karyè l sou blòg sa a tou. Yon biznisman, yon moun ki gen yon gwo biznis, ki gen yon antrepriz k ap monte, di jan, li enpòtan pou ke w ta gen yon blòg pou w kapab kenbe biznis ou an anlin. Paske pa bliye yon blòg se yon espas ou gen anlin pou kapab fè pwomosyon avèk divès lòt bagay ankò pou biznis ou an. Lè ou kreye blòg ou a anlin, gen divès bagay li ba ou. Blòg ou a se yon pi bon fason pou jere difizyon. Difizyon an se yon ansanm de mesaj ki sible yon gran piblik. Ladann, ou kapab gen anpil bagay, tankou evènman ke antrepriz la ap òganize, e pwodui k ap soti, divès lòt bagay ankò antrepriz sa li menm li genyen ki kapab fè yon buzz, ki kapab fè yon gran eko. Tout sa yo, se yon fason ke ou kapab pataje yo sou blòg ou a, afin ke tout itilizatè nèt, tout moun nèt, tout kliyan yo, yo kapab wè piblikasyon sa yo ke ou fè apwopo de antrepriz ou a. Se yon fason tou ki pèmèt ou toujou konekte avèk kliyan yo. Nòmalman, gen kliyan ki fè 2 mwa, 3 mwa, men ki pa vini nan espas la. Pa kont, gen yon nouvote ou genyen, ou mete l sou blòg la, e alèd de lyen an, moun nan ki se yon fidèl kliyan ki toujou ap vizite blòg la pou l wè ki nouvote ki genyen, se yon kote ke l kapab jwenn tout bagay sa yo. E si ou mete yon newsletter nan blòg ou a, nòmalman tout kliyan sa yo ki te deja enskri a newsletter a, y ap gen posiblite pou yo jwenn notifikasyon sa une fwa ke ou menm ou mete yon nouvo bagay disponib sou blòg ou a. Blòg la se yon pi bon mwayen tou pou fè pwomosyon. Une fwa ke w ap pataje sa yo sou blòg ou a, gen atik k ap ekri, gen moun ki anvi ekri pou ou, ou gen redaktè pou sa menm, moun k ap ekri non sèlman sou pwodui w yo, men moun k ap ekri sou kòman antrepriz la fonksyone tou, sa yo vrèman enpòtan. Se fason pou pwomot antrepriz ou a pou kapab rive odela. Gen kèk lòt bagay ki enpòtan ankò nan blòg la pou antrepriz la. Sètèn fwa, antrepriz la konn gen kèk bagay ki pa byen mache. Ann di ke yon antrepriz ki gen 2 jou, 3 jou ke l te fèmen pou yon koz kèlkonk, men ou p ap ka al lakay chak kliyan sa yo pou w eksplike yo kisa k fè antrepriz la fèmen pandan ke nan 3 jou sa yo gen moun ki te bezwen sèvis ou. Nan blòg sa, ou kapab ekri yon atik pou di men kisa ki te pase nòmalman, epi kliyan yo menm ap okouran de sa ki fèt la. Nan ka sa yo, li pa fòseman pou itilize yon rezo sosyal. Lè yon moun sou Facebook, l ap scroll, pandan ke l ap defile, atansyon l p ap vrèman prete pou ta di l pral li tèks ou a ki pami dè e dè e dè piblikasyon ki deja sou Facebook, men nòmalman lè l sou blòg ou a, l ap plis enterese pou l li atik sa. Nan diferan lòt ka ankò, nan sekirite enfòmatik tou, yon antrepriz ki atake, ki gen yon atak enfòmatik, ou gen yon delè, ou gen yon kantite dè ke ou menm ou prepare yon sòt datik pou di men kisa ki pase, jis pou jere konfyans tout moun k ap itilize platfòm ou an. Yon antrepriz ki gen pèman ladann, tankou yon antrepriz ann Ayiti k ap itilize cash mobile, k ap itilize yon lòt metòd de pèman, si ta gen yon atak ki ta fèt sou sa, nòmalman, ou ta sipoze bay yon rapò de kisa ki te pase. Paske gen sa kliyan li menm, gen kowòdone ke l ap antre sou sit ou a. Nòmalman, si gen nan yo ki ta gen de hacker, ki ta gen posiblite avèk yo, se yon kote pou ta mete tout kliyan sa yo aklè ke done yo, yo pa fyab ankò, ke yo ta sipoze itilize lòt done. Se de mwayen pou kapab mete tout moun okouran de sa k ap fèt apwopo de antrepriz ou a, ke se swa nan kesyon fayit oubyen nan kesyon sa ki ta gen rapò avèk wè kote pozitif antrepriz la. Blòg la se yon kote ki ba w plis vizibilite tou. Gen moun ki tonbe sou lyen pa w la, swa pa pataj, oubyen yon lòt moun ki pale l de li. Blòg la se yon espas kote l ka gentan jwenn yon bagay de antrepriz ou a, paske se yon sòt de apwopo li ye tou. Se yon kote ke ou kapab eksplike antrepriz ou a dan divès atik ki vrèman enteresan ke moun yo menm y ap genyen pou yo li. Nou pral pran egzanp kèk blòg avan menm ke nou antre nan revni blòg la li menm li kapab pote pou ou. Nou pral pran egzanp kèk blòg. Amazon gen blòg pa l, Apple gen blòg pa l, Microsoft gen blòg pa l, jis pou yo kapab fè pwomosyon e non plis pou yo montre kisa yo menm yo gen. Blòg sa n ap gade a se blòg Microsoft la. Nou kapab wè lyen an se blog.microsoft.com. Blòg sa se espas kote Microsoft li menm li kapab di anpil bagay de antrepriz li a. Se fame antrepriz Bill Gates, tout moun ki nan enfòmatik, ki gen yon konesans e ki vrèman fan enfòmatik kapab konn sa. N ap gade piblikasyon yo. Yo fèt apwopo de Microsoft. Piblikasyon yo, tout sa kapab vini de Microsoft. Se yon espas kote yo kapab di yo. Ou kapab pote kòmantè w, ou kapab fè divès lòt bagay ankò. Sou sit sa ou kapab li divès kalite piblikasyon ki genyen sou blòg la apwopo de Microsoft. Blòg sa se blòg Amazon nan. Lyen an se blog.aboutamazon.com. Ou kapab gade blòg la. Ou kapab vizite l apre ke ou fin gade videyo sa, si w ta anvi li kèk atik sou kisa Amazon li menm li pibliye sou blòg li a. M ap mete lyen yo nan deskripsyon an pou nou, n ap kapab ale sou yo. Dènye pati a ki se ogmante revni w. Wi, blòg la se yon fason ki kapab pèmèt ke ou ogmante revni w paske gen anpil pwodui apwopo de piblikasyon ke w fè sou li paske dèfwa tèks la, sa ki ekri de pwodui a pouse kliyan yo menm yo vin achte l. Yon demonstrasyon ke w fè de pwodui a paske blòg la kapab mete yon ti bout videyo de li kote swa yon kliyan kapab pale de satisfaksyon l oubyen yon kliyan ka chwazi ekri yon atik pou eksprime satisfaksyon l de pwodui sa. Donk, se vrèman cool. La, li pral ankouraje lòt moun vini sou platfòm ou an oubyen sou antrepriz, nan antrepriz ou a pou l vin achte pwodui sa. Donk, se pati kote l kapab pèmèt ke ou ogmante revni w. Blòg la ankò se espas an lin, ou kapab monetize l, kote nou pral wè videyo sa trè byento. Se de metòd ki vrèman efikas pou fè lajan e pou kontinye fè lajan. Si ou se yon nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne pou kapab resevwa nouvo videyo, paske gen lòt videyo k ap vini, seri sa pa fini. Gen lòt playlist ki pral pale de sekirite enfòmatik, gen yon lòt videyo kote nou pral pale de SWAV, kisa SWAV ye, se yon outi enfòmatik ki oryante pou devlopè yo, moun k ap devlope sit wèb, k ap devlope aplikasyon mobil. Pa bliye abòne avèk chanèl la, like videyo a depi w renmen l, kite yon kòmantè pou si toutfwa w pa ta konprann yon bagay. Gen yon lyen nan deskripsyon an ki se yon gwoup ou kapab antre ladan l, ou kapab poze kesyon kote ou pral pale avèk lòt blogè parèy ou, lòt moun k ap kreye blòg menm jan avèk ou. N ap tounen pou yon lòt videyo.